machè, kontwole w tande. Kontwole w. Kontwole pou m pa chavire, pou bonèt mwen pa chavire dèyè tèt mwen. Paske m pa konprann ou menm. Kisinif ou vle di, yon vye nèg k ap mache desann monte, se li menm ou kè pou li, mwen menm m te mèt la ou pa give a damn about mwen. Hein? Manman, ban m di w yon bagay. Dayè, m wè pou sa w ap fè tout bagay sa w ap fè a la. Nèg ou te renmen, pitit prefere w la, li pa la ankò. Si l pa la ankò, m prè pou m pran moun mwen vle jan m vle. Bay poukisa w ap fè. Men se pa Fernando. Valè gason k gen nan lari a, menm lè yo tout tounen ti kolonn whatever. Paske m toujou konn tande yo di ke atis yo pa ka fè 2 bagay an menm tan. Paske si w ap travay, kòman w pral fè gen tan pou w ka panse, pou w ap ekri, pou w pral nan studio, ou pap gen tan pou sa. Èske w ap ka fè tou lè 2 an menm tan? Li pa fasil. Se sa k fè m pa te janm fè tou lè 2 an menm tan, but, vwayan sitiyasyon ke w ye an, mwen menm antanke yon gason, m pa ta renmen pou m avè w, pou nou ta rive renmen, epi pou w pa ka peye la, ou pè di m sa, epi pou se yon lòt nèg k ap bakòp ou, k ap ba w lajan pou peye l, epi mwen menm m pa konn sa. Nèg sa pral mande w, nèg sa pral mande w règleman, nèg sa pral mande madanm mwen règleman. Pou bay down payment, pou peye, pou vin fè yon seri de bagay. Poze w. Malik. Donk, Josie pa ka vini nan ti bout kay mwen an. Ok? Ebyen, jan ou te di ou t ap pale avè l la, se pa konsa ou t ap pale vre? Malik. Se ou k nève m pandan m nève w cheri, m pa di anyen ditou. Non, mwen di ou pa ka vin pale a manman w. Malik. Sa m di ou pa ka pale a manman w lan. Cheri, ou pa ka nève sou mwen konsa. Se jis mwen di w se avan mwen te pale sa. Non men, Malik, se tankou m ta di w, ou mete m nan ti soulye, w ap mete m nan ti soulye m anndan pwòp kay mwen. Malik, lè yon fanm kanpe, fò w fè manman w konnen. Si pou l konsa, si w pa konnen konbyen lotri, konbyen boul bòlèt li jwe, konbyen ki mouye, enben w tou wè se konbyen gason. Ou pa bezwen avè m, mon tchatcham. Ok, sa nan le pase, nou kite sa nan pase. Oh oh, ki pase w ap vin di la? Kòmsi konn gen pase nan bal sa yo tou? Dayè, Manou pa konnen ke m t al nan bagay avèk ou. Wi, li pa konnen. Men pandan se tan se antre ant mwa e twa. Nou konnen, m gen feeling tou. M gen san k ap koule nan venn mwen, Fernando. Ou pa konprann? Epi e pa sa w te pwomèt mwen. Ou toujou, ou te di konsa w ap toujou la pou mwen. W ap toujou avè m. Wè, mo sa w pa t dwe di l menm. Non, m te. Mo sa w vin di w pa t dwe di l menm. Ou te vle pou m di w sa w te anvi tande. Gon diferans. Oh, oh, mwen k te vle? Wi. Kòmsi lè w t ap, lè w t ap depale. Lè w t ap depale anba m nan oubyen whatever, se kòmsi m te anba. Kòmsi se mwen menm. Se mwen menm ki te di w konsa, oh cheri m ap toujou la pou ou, ou tèlman dous, ou s on siwo myèl, èske se myèl ki manman w? Ou bliye mo sa yo. Kounye a se sa k fè w pa ka bliye Fernando? M gen de twa fanmi m Ayiti. Mwen gen kote pou m pran. Ah, voilà. Voilà. Byen pèmèt ou pou ap di Malik pou Malik fè m al kouche nenpòt kote nan kay lan, o wi pou l ba w chanm anba a. Chanm pa m nan, ou konn sou konbyen blòk li konstwi? Èske w konn sou konbyen blòk chanm sa a kondwi? Èske w konnen konbyen fich bòlèt mwen yo mouye? Ou pa tande? Ou pa tande? Hum! Haa! Lè m ap di sa, yo di se mwen e mwen k pale. Hein? Antoulèka Josie ban m di w bagay. Se granmoun ou ye, fè wòl granmoun ou. Ok? Paske pwovèb la di w konsa, qui veut le respect se le procure. Pou w gen respè w devan kras, paske mwen m se yon kras, se pou tande m kole, m p ap dekole non. Ou te mèt benyen w benyen w benyen w benyen m p ap dekole. Pou w gen respè w devan kras, fò w benyen chak jou. Gade, chak tan Malik pa la, ou vin sèvi m yon pèsekisyon. Ou ki ladann, ou menm pou kont ou k ap travay redi peye l. Sa se yon bagay luxury wi. Yon luxury apartment. Cheri m te di w sa deja wi king nan. Mwen di w sa m ap viv lakay mwen pou kont mwen. Si w vle m pral fè w vizite tout chanm mwen, tout kwen klozèt mwen prèske gen rad gason ladan l. Paske m di w m ap viv pou kont mwen, m gen enpresyon w pa kwè mwen, ou pa believe nan sa m di w la. Enben, e ou menm se premye fanm ayisyèn mwen rankontre k ap travay pou kont li, k ap peye bèl apatman sa pou kont li. Atis la, m se yon fanm ki pwòp, m se yon fanm ki clean. Ou wè lè w pwòp ou clean, tout sa ki bèl, tout sa ki bon, se dèyè l ap ye. Se. Se dèyè l w ale? Men m toujou ap swiv. Pa vin di m la non. Bon, Bondye fè w vini, ou vin jwenn li la. Hein? Malik, ban m poze w yon kesyon. Kisa k gen la? Ou vin la ou wè jan manman w chita, pa vre? E se pa mwen ki ede l chita, se pa moun ki ede l chita. Donk, ou wè lè manman w ap pran pòz li an, ke se pa anyen vre. Antoulèka, mwen pa t vin la pou anyen. Men m pa konprann kijan w fè di se pa anyen. Mwen jis monte la pou m te vin fè granmoun nan konnen ke rezon ki fè ke mwen pa ka ba l chanm mwen, se paske tout rad mwen nan klozèt anba a, si pou m ta ba l chanm, fò m ta retire bagay yo. Se pa vre ditou. Se pa vre ditou. Li vini la, li kòmanse detaye. Lè mwen. Epi kounye a nou pase l nan betiz, ti gason pakèt emosyon nan li menm, ti gason an pa ka viv, kounye a whatever kote ti gason ye a li pa ka viv. Li santi bagay yo ap trakase tèt li, ou konprann? Mechan anpil man. Ou konn sa fè l pa ka viv? Ou mechan! Ou konn sa fè l pa ka viv? Paske l sòti san rezidans lan. Se sa k fè l pa ka viv. Men si l sòti avèk tout rezidans li, li t ap tèlman alèz, li t ap santi kap li pran van. Ok manman? E pa pou li map pran non. Ou konn yon bagay Nanou? Sil te bezwen rezidans lan, li tap woule atè, li tap graje jan ou konn fèl fè a, fè bòn ou, fè tout bagay, rete la, ap soufri pou jiskaske l pran rezidans lan. Pa bliye jan gason ayisyen visye. Non, se pa vre non. Wè si rezidans lan te gentan ale, li tap rete, li tap fè sa w di yo. Men dèske l wè pa gen mouvman ki fèt, Rezidans pa ale, maryaj pa fèt, se sa k fè l met kò l deyò. Epi mwen menm, m pral tande, non m pa ka pran Manou pou matlòt mwen, m pa kapab, m pa kapab. Se swa ou kite m, ou kite m, ok, si w di w kite m, fò w kite Manou tou. M pa asepte pou a Manou. Ou genlè anraje, ban m di w byen, ok. M pa asepte pou avè l. Wè nan moman an, m single, m pa gen madanm. Dayè Manou, li single tou, li pa gen mari. Men chache yon lòt moun! Èske w ka vin pran ni manman ni pitit la? Non! Ou deja kouche avè m, fè nan ki je w ap vin gade m? Ou pa bezwen avè m, mon tchatcha m. Ok, sa nan le pase, nou kite sa nan pase. Oh oh! Ki pase w ap vin di la? Kòmsi konn gen pase nan bagay sa yo tou? Dayè, Manou pa konnen ke m t al nan bagay avèk ou. Wi, li pa konnen. Men pandansetan se antre ant mwa e twa. Nou konnen. M gen feeling tou. M gen. Yon bagay ke ki pa sa. Oh ki pa sa? Ki sinifi ou vle di m ap mache, kijan yo di bagay la, sleepwalking oubyen kòmsi imajinasyon? Se sa w vle di? Se sa w vle di m ap fè? Whatever sa w ap fè a, li pa bèl. Ok. Antanke yon granmoun a laj ou, li pa bèl. Pou se mwen k ap mache sal tèt ou konsa. W ap rele m granmoun. E grann ou m te ye? Grann ou, manman grann ou oubyen m pa konprann? Ou ta kite ti gason sal. Men pa ou k ap sal tèt ou. Sa vrèman lèd. Oh sa lèd. Ki sinifi l ap fè manti sou ti po devan l. Sa lèd m di w. Non, non, l ap fè manti sou ti po devan l. Ti po, sa Bondye ba li. O, sou po devan. Wi, manman. O, ki enterè? I don't know. I don't know, sa pa biznis. Ki enterè m pral fè manti pou yon timoun piti konsa k ap mache, k ap fè tenten nan lari, k ap monte moun, desann moun? Li di avè l yè oubyen jodi a non. Sou moun mwen bliye egzistans li wè òdonans m ka di ki mouri pou mwen nan lavi mwen. Paske li mouri pou mwen. Wi, m dakò avèk ou. Ah, men. Kilè ki te m bon ankò? M santi m gen dòmi la. Ou gen dòmi? Ki kote ou pral dòmi? Ou poko fè m benyen lavenn lakay ou epi m pa ka al lakay mwen non. M ap dòmi la. Wi, gen chanm, gen kabann ou t ap dòmi. Oubyen tankou yon istwa m. Ok, si se pwoblèm kòb la ou te gen avèk mwen, Manou di m ke l ba w kòb la, ki pwoblèm ki gen ankò? Wi Manou te ban m kòb la. Men Fernando, m twouve w bagay anpil. Kòmsi ou panse de kòb la, ti kòb sa m te ba ou a, e pa kòb la non m bezwen. Oh, se pa kòb la, sa l te ankò? Oh, oh. Se ou m bezwen. Ou pa konn lè fanm renmen w? Francia, Ou pa konn lè fanm renmen w? Renmen. Se ou m bezwen, se ou m renmen wi Fernando. Pou dega w te mande m pou ti kòb sa a, alò w panse 8000 dola se kòb ke l ye? M konnen. M konnen se pa kòb. Non, ou pa konnen. M konnen se pa kòb. M konnen se pa kòb. Se yon jan ou blese m. Ou blese kè m, Fernando. Pou jan w te pale avè m. Kounye a mwen vin kanpe devan pitit mwen. Ou wè m pa di anyen. Pou w di konsa ke ou pa t nan anyen avè m. Mwen asepte tout bagay. M evolye. Se menm bagay, m viv de pwofesyon. Ou viv de pwofesyon w. Ou viv de mizik ou, m viv de pwofesyon m. Men cheri, jan m wè. Avèk ou viv de medam yo menm. Bon grenn bagay ou ye la, ou viv de medam yo. Non, non, pa vrèman, pa vrèman, pa vrèman cheri. Pa vrèman. Men jan m wè bagay yo ye la, malgre m pa konn ponche, m pa konn al bay blan lè, m genlè pral oblije kouri al ponche pou ou, al bay blan lè a pou ou, wi, pou m ka ede w. Oh non, pa di sa. Pa di sa. Poukisa w di m pa di sa? Oh, sa vle di ou pa, ok. Oh, premye fwa m wè yon gason ap ofri l help, li pa vle non, l ap di pa di sa wi. Non, men. Menm m pa konnen ou menm avè l ki konminezon n ap fè. M bezwen kòb mwen, paske m te deja di nou konsa, si Fernando pa ban m kòb mwen, pa ban m, pa kale m 8000 dola, M ap monte sou entènèt la, m ap sal li. E si w pa kontan, anbake. Epi sa m di a mwen fini. Fò nou aprann respekte moun. Respekte moun. E may mwen deja sèk, sa m di a m di l nèt. Tout moun ki vin kanpe nan we m pou afè lajan, pou afè Fernando sa fanmi Fernando tout moun, tout ap pran anba m. E Bondye fè w konn kiyès mwen ye. M ap gouye anba nou tout. W ap gouye anba nou tout. Men w konnen, si w fè sa, m ap pase Fernando dèyè m pran devan.